di yo touye Jovenel pou peyi a ka bon, e lè sa l vin pi mal. Bon tenten mesye. Shit. Oh, Dizay. Oh, sa k gen la? Mesye. Gen lontan m pa kwaze, papa. Peyi a pa bon, moun yo di m pou m kwaze avè w. Kote m prale, frè m? Sa k pase menm? M konnen w pa konn pase la fasil. Bon pwoblèm m genyen, baz. Pandan m tcheke w nan zòn nan, m konnen e sèl ou k ka ede m, baz. Oh, pale avè m, monchè. Ah, m konnen w pral trip sou mwen, men la, sa w pral di m pa fò, men Ayiti, m toujou ap pouse bouda m. Pale, monchè, pale, monchè. Sa w konnen m gen la, frè m? Yon ti fanm men m fèk kwaze. Men ou konnen m distrè m tou wi papa. Men manzè e fransè sèlman l pale. Oh! Kounye a mwen k met fransè atè a, depi yon nèg ap koze a yon fanm la e mwen k pou ba l fransè monchè. M byen tonbe menn. Oh oh. Men ok m pral di w yon bagay. Si ti fanm lan ap mande kòman m ye menn, kòman m ka di? Comment vas-tu? Ah! Ou fini granmoun. A vle di wè wè fò, wè fò. Ou bon monchè. Bon, e si l mande m kijan m rele? Kijan w rele? Prezan monchè. Anmèd monchè!